Chita, chita. Paske lè m bwè, pafwa m toujou santi tèt mwen ap. Cut, w ap bay blag. Ok, aksyon! Ah, Suzette, ou fè m wont. Non, se pa vre non. M jis pa renmen bwè. Men sa alkòl fè w menm? Ah, monchè m pap ba w manti. Ou wè lè m te nan jèn aj mwen, te gen yon fanm m te pran ti alkòl, m pèdi tèt mwen. Mezanmi. Yo di mwen di sa m pa t sipoze di, mwen fè sa m pa t sipoze fè, m menm arive Ah, pale. Bo avèk yon ti eleman san m pa t gen M pa t gen anvi pou m te bo avè l vre non. Bon m di w, ou wè sa m ap di w, ou wè alkòl la li bon. Non monchè alkòl pa bon, pafwa ou wè lè yon fi bwè, lè w sou ou pa gen kontwòl tèt ou, gason konn abize w. Pafwa yo konn menm kouche fi a san fi a pa t menm vle. Se sa fè mwen menm m di you know what, koze k rele kleren an, mwen rete lwen. E manti yo ba w, e pa tout lè bagay sa verite non. Suzette, imajine yon bèl fanm tankou w, pou yon gason ta jwenn ou, pou l te gen yon pay kleren nan tèt li, pou l ap fè lanmou avè w, kote w kanpe la, pou l ap pran ti zòtèy ou, pou l ap ba li non! Se flip n ap flip. Ou sou couch la la, apre sa m mete w sou ti tab la la, ou konprann? Nou ale nan chanm nan, nou fè lòbèy nou, nou antre nan douch la, nou benyen, lè nou fin benyen nan douch la, nou antre nan chanm nan ankò, nou fè lòbèy, ou konnen, nan fè ti lòbèy, lòbèy, lòbèy. Fò nou grangou. W al nan kwizin nan, m mache dèyè do w tou, pou m ba w sèvis. Se konsa l ye wi, epi yo di w ke moun ap abize m. Mwen se pou sa, Betty abize m anpil isit la. Ou konn w ap fè, ou konnen kisa w fè m sonje la Toma? Ou fè m sonje premye mennaj mwen. Papa pitit mwen. Misye te renmen kleren. Ou te konn jwenn bagay. Pandan w ap pale ak yon bagay ou pa di, premye mi gon mouvman kangourou pou m ap di. Sa m pa t konn move sa. Ah, sa funny. Well, antouka, ou wè Betty, li fè plizyè moun pou mwen. E bagay m pa janm renmen fanm fè pou mwen. Pou ap fè piblikasyon, kijan w rele l la, ou konprann sa m vle di w, ou fè yon ti bagay ak moun nan, la, premyèman, vwa l sèlman, li tèlman fè bri, tout katye a gentan konnen pou l ap rele zanmi nan telefòn, men kijan Toma te plimen li, o, m sou tete l byen, m fè tout bagay sa, se, come on. Men ki pwoblèm ki gen nan sa Toma? Non, pa gon pwoblèm nan sa, se pou sa Betty fè moun pou ou vre. Suzette, m se moun ki gen sekrè wi. Ou wè ou ka la a la, mwen avè m la a, on bagay ka rive, an verite, menm lè m mouri bagay la p ap sot nan lari non. Mwen menm sa m fè ak on moun, kote l fèt la e la l rete. Antouka m pa gen pwoblèm nan sa, si moun nan ou se imajine ou se mari Betty, e pa mari Betty ou ye? Se yon fè nòmal, mari Betty kouche a Betty, Betty ka gen yon zanmi l li di men jan mari l kouche l. W ap mal pale. Yo, non m pa mari Betty, non mwen se Toma, T-O-M-A. Alors si tu veux parler en français, hein, tu pourrais dire Thomas, T-H-O-M-A-S. And if you prefer English, you say Thomas, T-H-O-M-A-S. Pwononse S la. That's what I'm saying. Ou konprann sa? So mwen m se yon nèg ki pale plizyè lang tou, e poutèt sa m wè ou menm tou, e timoun Pòtoprens ou ye. Non, m renmen sa wi. Ou rive sou. M pa ba w manti Toma. M son moun m renmen wè lè nèg la edike a, nèg la eklere. Men pafwa, nèg Pòtoprens, chapo m mete pou yo mwen menm. M met chapo ba atè pou yo wi. Ah! Sa yo di de nèg Pòtoprens yo pa. Ou wè mwen menm, m son moun ki onèt. Wi m se wi m, non m se non m. Epi mwen menm e tande m tande fanm ap di gason Pòtoprens se visye. Ou wè mwen menm, sa k pou mwen li pou mwen. Si l pa pou mwen la, m pa bezwen l. E m pa bezwen moun fè anyen pou mwen ke m pa ka fè pou moun nan, ni m pa ka fè pou tèt pa m. Mwen se konsa m ye. Nòmal, se konsa yon relasyon mache. E poutèt sa Betty wè l respekte m, li wè kijan m ye, l respekte mwen, si m bezwen yon bagay la, bon. Pafwa lè m bezwen yon bagay li ban mwen.